Zanmi pwòch Rutshelle konn sa m ap di a. Nan moman an la, Rutshelle gen nenpòt 3 mwa depi l pa ka fè sèks. E l gen 6 mwa ankò k pral vin la l p ap ka fè sèks. Doktè di Rutshelle pa ka fè sèks paske l gen pwoblèm. Klè. Ann ale, ann avanse. Sa ka fèt, sa ka fèt, tout super branche isi pou mizik yo la, so nou vin la pou tout dènye enfòmasyon k ap pase nan Etche Mile la. So jodi a la nou vin pale w de Rutshelle Guillaume, kote se li ki sijè tabou nan Etche Mile la avèk kèlke lòt dosye k ap fè pale de yo, men pa Rutshelle Guillaume nan li gen rapò avèk yon maladi, selon sa kèlke kolaboratè di nan yon entèvyou ke yo t ap bay nan yon show. So n ap vini kounye a pou plis detay, swiv ti kòmantè a, swiv ti videyo a, di, so gad sa k pral fèt yo epi n ap tounen kounye a. Bon, nòmalman nou konnen ke sijè tabou a se Rutshelle Guillaume ke li ye. Rutshelle Guillaume ki se yon jèn atis k ap frape depi kèk tan la, k ap fè pale de li. So k ap monte an flèch, li gen albòm ki pral sòti avèk yon single ki rele Rete La. So a tout videyo ki ta sipoze deyò deja. Ok, men arive ke Rutshelle Guillaume malad selon sa nou wè nan yon ti videyo entèvyou ke kèlke nèg ap fè. So nou pa verifye oprè de atis la pou l ba nou detay yo tou. E atis la tou nou pa wè li mansyone sa nan tout dènye piblikasyon ke l fè. So n ap poze tèt nou kesyon, èske se pè l pè? Èske se yon bagay ki genyen? Èske se kòmsi se wont li wont, eksetera. Paske w konnen Ayisyen yon ti jan konplike. Ann swiv ti videyo avèk kolaboratè yo, ok. Answit, n ap ka fè yon ti pale de sa, an menm tan tou fè yon ti rapò, di kisa k fibwòm nan, kèlke ti detay, kèlke ti sentòm, eksetera, eksetera. Rutshelle gen nenpòt 3 mwa la. Non, ou di gen pwoblèm, bann, paske Non, non, pa gen pwoblèm. Ou di nan divòs New York City. Dadou bon enfòmasyon. E Wiser k ap pale. Pran angajman w. M pran angajman m. Tout T-Vice k ap pale. Tout T-Vice k ap pale. Tande byen sa m pral di la. Roody Delvin m ap pale avè w. E ou konnen sa m ap di an. Pran angajman w. Ou konn sa m ap di an. Zanmi pwòch Rutshelle konn sa m ap di an. Nan moman an la, Rutshelle gen nenpòt 3 mwa depi l pa ka fè sèks. E l gen 6 mwa ankò k pral vin la l p ap ka fè sèks. Doktè di Rutshelle pa ka fè sèks paske l gen pwoblèm. Klè. Ann ale, ann avanse. Ou konprann misye di la? M tande pa l operasyon vre. Ah monchè. E l gon pwoblèm fibwòm. Fibwòm. E pa sèl fibwòm non, on emoraji k ap desann bagay. Pa pale, pa pale. Ebyen fò nou priye pou atis la. Li pa kapab. Non. Ebyen jwèt la gate nan men w nan fòs. Tout sèvis, enfòmasyon a tout po, a tout ma, a tout grenn Dadou. Bon, men. M nan di yo sa, kite m di yo sa. E bagay nèg ki gen trip wi. Mete nenpòt moun an defi demanti enfòmasyon sa. Bon. Ou gen bagay nan men w. Aktyèlman la, Rutshelle ap swiv doktè la. Ou wè m tou pa ka rive la. E operasyon fò l fèt prese prese wi. Se kounya, bon kounya milyon, e milyon ap di pap depanse ankò a. Bon, Babensky di l rete sou sa. Men sa Babensky di m yè. Misye di m Dadou, ti kòb m gen m ap viv isit avè l Ozetazini. M te kwè Babensky ta pral envesti Sendomeng, Dadou. Lè l t ap kriye a. Donk, pou l kay yo, mwen m gen dout kay yo pa sou non Rutshelle wi. Oh. Ah, atansyon! Kay pou wès, kay ki an Repiblik Dominikèn yo la, mwen m gen dout pou ke kay sa yo pa sou non Rutshelle wi mesye. Big ap full wi. Ah non, kou pik. Paske ti milyonè a, ti milyonè Bavinsky, misye pa gen pwoblèm pou l te fè nenpòt kwa pou Rutshelle non. E la Roody tonbe a. Misye te prè. Misye te prè. Ah, ah. Mesye ann avanse paske m panse nou gen plis bagay pou n pale. Antouka, E dosye anpil. Roody Bondye wè w. Ok, nou fin gade videyo a la kote nou wè ke mesye yo di ke Rutshelle gen yon fibwòm. So, nòmalman, sa son maladi ke li ye, m panse ke sèt se son maladi, ann pa trip sou sa, ann kòmsi jere sa an pwofesyonèl. Kounye a, ann poze tèt nou kesyon, kisa yon fibwòm ye? Nòmalman, yon fibwòm se yon sòt de enflamasyon ki fèt andedan iteris fi an. Jan w ap wè l nan ti imaj la kote n ap montre w iteris la kòman l fèt. Ok. E maladi sa devlope divès fason. So nou ka di ke l devlope de manyè jenetik, kòmsi gen de moun se depi fanmi yo fè l, yo fè l tou. E an menm tan tou, ou fè maladi sa nan moman ke ou ka fè pitit. E kisa li ye? Kisa fibwòm nan ye? Fibwòm nan se kòmsi ke la nan moman, ou gen yon ta de plè anndan iteris ou, kòmsi yon sòt de enfeksyon, yon sòt de enfeksyon kote ke li ka grandi a plizyè repriz. Gen plizyè tip de fibwòm ke nou p ap menm pran tan pou nou site yo, men bon non li se leloyim, leyomyòm iteren, se bon non fibwòm nan sa. Kounye a, kisa w ka santi kòm bagay ki pou fè w kòmsi ou santi ou gen fibwòm? Ou ka santi ke règ ou, ok, règ ou vini a flo, kòmsi règ ou vini rapid, règ ou vini anpil. Ou ka gen kòmsi ou gen ti doulè nan rejyon pèlvyèn ou. Ok, an menm tan tou ou ka al pipi souvan, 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 ou ka konstipe, ou gen doulè nan janm. Ok, ou ka menm kòmsi anfle nan janm ou menm, an menm tan tou ou ka gen do fè mal, epi ou anemi. Maladi la se tout bagay sa ka fè kòmsi ou gen yon sòt de ti, yon sòt de kòmsi fibwòm, se tout sa ou ka fè w konnen ke ou gen yon fibwòm. E kòman ou ka jere sa? Gen divès fason ou ka jere sa. Ou ka pran medikaman depandaman de nivo fibwòm nan, ou ka opere nòmalman tou. So gen divès fason. Brèf, nou pa pou rete sou sa. Lesansyèl se ke ke sa a jere, ke tout bagay rantre nan nòmal li, n ap si e sèlman si se ta sa. E n ap mande atis la tou pou kòmsi pou l jere sa le pli vit ke posib paske se yon bagay ki trè grav. Bon, n ap kite w kounye, n ap di w kontinye download mizik sou easypromusic.net jan w wè l nan ekran. Al gad news yo sou info.easypromusic.net epi an menm tan tou pa bliye fè ti don pa w la nan link ki parèt anba deskripsyon videyo a. N ap kite w avèk enfòmasyon sa e n ap tounen trè byento pou yon lòt enfòmasyon nan HMI la.